salye prezans laprès la. E jounen jodi an, m se yon moun k ap viv yon maladi nan tèt mwen akoz kout zam m te resevwa nan men yon enspektè polis ki gen yon konpayi sekirite ki rele Seko. Epi vandredi ki sot pase a la ki se 9. Seko, Seko sekirite. Misye gen konpayi sa, Seko a, li pou Michelet Nestor André Charles Martel. Sa vle di m gen papye la pou m sètifye laprès tout sa m ap di yo, oke. Sa vle di men papye, men papye an kote l ekri, somasyon yo voye ban mwen, yo mande mwen, se mwen ki pou dedomaje yo 1 milyon de goud, oke. Papye a ekri à la requête de la Seco Sécurité, reprezante pa Michelet Nestor et Charles Martel. Sa vle di konpayi sa se pou yo de li ye. Epi m resevwa kout zam, kout zam M4, ki pa gen okenn rapò avèk konpayi sekirite. Epi m chache frè m ki polisye, kouzen m ale nan konpayi a mande lopital, chèf sekirite Charles Martel ban m randevou, se yon kidnapin m manke pran. Epi sa fè m fè swivi ki nesesè. M pran lajistis, paske menm yo gen gwo zam, mwen menm m pa gen zam, m pa de pla menm. Sa vle dayè se pitit sòt m ye, papa m se yon bòs mason li ye, se nivo m ye lakay mwen a tiwèl a fisèl. Lakay mwen pa gen zam. M oblije m pran kankou lajistis pou misye, pou Charles Martel a tout Michelet Nestor. Epi, lè m rive la vandredi a, misye rive nan lakou pakè a, misye di konsa si komisè a gen grenn nan bouda l, komisè a vin pran l nan kòlèt nan lakou a pou l al tande l anndan. Li rale zam li, ki te nan senti l, li foure l nan pòch li, yon lòt mafya akonpanye l, li moute moto l, li pran pretèks ke l ale. Lè misye rive deyò pakè a, li vire nan kafou k pi wo pakè a, li vin tann mwen nan ti kafou k anfas pakè a. Epi m gen yon kouzen m ki polisye ki vin chache m sou yon machin vit tente. Epi lè nou sot deyò a, m wè Charles Martel. Charles Martel, enspektè polis, chèf sekirite konpayi Seko a. Alò pa chèf sekirite sèlman paske asosye li a Michel Nestor. Jounen jodi a m pran laprès paske mèkredi k ap vini la a, m gen randevou, oke, sa se menm komisè a sezi, li di l pa ka konprann, li pa konnen si nan ki nivo Charles Martel sa tou, a tout Michel Nestor. Komisè a oblije fè yon lòt envitasyon ban mwen. Li fè yon lòt, komisè gouvènman an di, li fè yon lòt envitasyon ban mwen pou m voye, pou m pote bay Charles, pou m pote nan Seko Sekirite, pou l tande Michelet Nestor avèk Charles Martel, paske modèl zam ki gen nan konpayi sa a, Leta pa okouran de yo, Leta pa bay pèmi pou modèl zam sa yo, tankou AR 15, M4, Galil, Kalachnikov. Daprè, m gen foto zam sa yo. Daprè tout sa nou fè nan zòn nan, polisye ki nan zòn nan, ki te ale ansanm avè m, yo fè m konnen se modèl zam sa yo. E sa k fè m konnen misye sa yo M4 li bat mwen, te gen yon ajan FADH ki te la. Lè bagay la pase a, pandan ajan FADH la la, ajan an fache. Ajan an di misye, ou pa ka kenbe yon moun pou w ap bat li avèk yon M4 konsa san l pa fè w anyen. Mwen menm jounen jodi a m pran laprès, si misye ka bay komisè a defi, li di komisè a konsa, fò l ta gen grenn nan bouda l pou l tande l. Fò komisè Choubè ta gen grenn nan bouda l pou l pa pran l nan kòlèt pou l tande l. Se mwen menm ki pitit sòyèt la. Sa vle di, si jistis la rive nan nivo sa nan peyi a, sa pitit sòyèt yo ap fè nan peyi a? Pou yon nèg, Martel pa chèf, yo mete yon fucking bagay inifòm sou, chèf pa konn met inifòm, chèf se a vès, chèf se a ti chemiz wa bèl l al travay, chèf pa konn gen bèg nan do l, bòt nan do l, bagay, chèf pa konn nan bagay sa yo. Ni Martel ni Michelet Nestor nou pa anyen. Mwen menm se pitit sòyèt. Mwen menm fò m jwenn jistis mwen a tout Michel Nestor a Charles Martel. Mwen menm jodi a m pran reskonsablite m. Si chak grenn Ayisyen anndan peyi a te pran reskonsablite yo menm jan avè m, jounen jodi a sa Ayiti t ap viv la li pa t ap viv yo. Paske se nan pè ki mete nou kote nou ye a la. Si chak ti kò gang ki parèt li te gentan jwenn yon moun demantle l, jounen jodi a nou pa t ap gen pwoblèm pou n pase Matisan pou n al wè fanmi nou Jeremi Okay. Nou pa t ap gen pwoblèm pou n pase Kanaran pou n al wè fanmi nou nan Nò. Nou pa t ap gen pwoblèm pou n pase okenn kote nan peyi a. Mwen menm pran reskonsablite m anndan lakou pakè a la, ni Michelet Nestor, ni Charles Martel, m ap pouswiv nou jiska la pòt di syèl pou m konnen anndan lapolis la si gen yon inite ladann ki rele Seko. Polisye pran patwon, sa m pèdi nan bagay konsa? Yon konpayi. Monchè se taksi moto m ap fè. M ap fè taksi moto epi m kanpe nan yon enpas mwen paske lenpas cheri. Enpas cheri sa se yon kote ki gen apeprè de 5 mèt a konpayi yo a. E gen yon koub. E koub la pou fè pou wè m. Gade m gade m wè, jiska prezan dam 2 pote a, pye l kase. Li pè lajistis, li pè mwen, m pa pè anyen paske m pa pè pou m mouri la. Paske afè gang nan fò l fini nan peyi a. Alò se pa ou sèlman enspektè a bat, li bat. Non, non, non. Nèg yo viktim yon ti machann pen. Kan ou ki fèt pen k ap rele ti pen ale, nèg yo ba l yon kout zam nan lestomak. Jiska prezan ti malerèz sa andeyò l ale. L al nan metye fèy. Mwen menm men kout mak zam M4. Ou wè sa? Sa se mak kout M4. M pran nan men konpayi a. Men ni, wè men ni. Wonn nan se, wonn nan se. Men ni. Wonn nan se bouda zam nan, sa k pran se bouch zam nan misye djonpe anba kont mwen. Sa ankò, se Charles Martel, mèt konpayi ankò ki bat mwen ankò, sa e kout 9 milimèt. Ok? Sa se kout 9 milimèt ki la. Ok, Charles Martel ankò ki bat mwen paske m mande l lopital. M pa t vle ann afè a moun a zam. M te di misye mennen m lopital pou sa fini, lè l ban m randevou se yon kidnapin m manke pran. Alò jounen jodi an, pou enspektè polis, pou kreye pwòp polis prive w anndan lapolis la ou rele l Seko, ou pran yon bann polisye, a tout yon vòlè k rele Michel Nestor, ou lage gwo zam nan men yo, fè y ap pede maspinen moun. Dèlma 48, jounen jodi a bagay sa fò l fini. Si Martel ka kanpe anndan pakè l di konsa, fò enspektè a gen grenn nan bouda l pou l tande l, pou l vin nan kòlèt li pou l tande l. Hein? E mwen menm, kote jistis pa m nan ye? Pou yon komisè di gouvènman, yon vòlè tankou Martel, e vòlò e Martel, kote w jwenn kagezon zam sa yo? Leta pa bay pèmi pou modèl zam sa yo k nan men Martel la, ki nan men nèg nan Seko yo. Mwen menm se pou komisè a rele ni Michelet Nestor ni Charles Martel pou yo konvoke nou. Paske mwen menm m prè nenpòt kote yo rele m pou m prale. Nenpòt kote yo rele m m prale. Paske jodi a m pran responsabilite m. Zòn pa m nan bandi pa pran l. Michelet Nestor ak tout Charles Martel n ap pran kolòn vòlè nou yo. N ap desann Matisan avè yo paske se la nou gentan gate. Dèlma 48 pa ladann. Michelet Nestor, Ameriken kouri dèyè w pou vòlè. Ou antre ak kagezon zam ou vin ame yon pakèt jèn gason. Sa vle di ou vin pouri zòn pa nou an ban nou. Sa pa pase. Nestor pa yon mèd. Martel pa yon mèd.